Pwason sa twò gou. Mezanmi. E vre patwon. Oh! Epi m fè l konsa m pa panse si l t ap bon konsa non. Mwen renmen pwason fri bokou. Ou wi. Mwen, depi w wè pwason fri ban mwen la, m ap djanmou nèt. Ou wi patwon. E madanm, mwen pwason sa tèlman gou, mwen manje lamen. Mezanmi. Hey. Li bon bokou patwon. Anpil. Byen bon. Anben, de tanzantan m ap fri pou ou. Wi. Ou wi. Fè atansyon zo wi. Patwon, paske fò m pwoteje w. Ah, c'est gentil. Wi, wi. Bon, kon m fin manje la, m pral montre w chanm nan. Poko gen kote pou m ale ki fè m pa soti deja wi. M poko peye kòb wi, epi y ap di w pou soti. Wi. Se konsa ayisyen ye. Gen defwa menm benyen m pa ka benyen. Lè w al benyen, yo di m vide dlo. M mete djo twòp atè. Sa vle di ke chak mwa w ap peye yo? Wi. Yo di m mete djo atè twòp. Bon, sa pou m fè, m pa gen chwa, patwon. Se konsa ayisyen ye. Ou fè kò lokasyon kay moun nan. Chak mwa w peye l. Wi. Epi tout moun ap joure w. Se vre gen moun ki abize osi. Gen moun nan vrèman vre, moun nan kite, pa egzanp, an Frans, e pa ke an Frans, tout peyi etranje, lè ke w ap benyen, lè ke w ap benyen, lè ke pa egzanp ou kòmanse benyen, ou fèmen wobinè a pou dlo a pa tonbe. Gen moun y ap savonnen kò yo, yo kite dlo ap tonbe. Sa vrèman vre, li pa bon paske dlo a se lajan, èske w konprann? Wi. Men. Ou konnen dlo cho a yo peye chè yo di m isi wi. Wi. Men mwen menm, lakay mwen pa konsa. Gen moun menm lakay yo ale, menm yon ti dlo pran w ap lave men w, moun nan gentan ap kouri dèyè w. M konprann ke bagay la chè, men se pa konsa. Èske w konprann? Wi, patwon. De tout fason, m gon chanm la, ou konnen m di w konsa ke m te gen 2 timoun. Bon, e pa m te gen 2, mwen gen 2 timoun. E pase, m gon dam t avèk li, e mwen avè l te rankontre sa fè lontan, e manzè fè 2 timoun pou mwen, on pè marasa. M gon tifi avèk on ti gason. E, men, lòt chanm ti gason an laba, chanm yo vid, chanm tifi m nan la, chanm li an tou meble, bagay, epi tou, e, m ap fè w gade chanm nan, paske timoun, e, kounye a yo gran, yo pati Kanada avèk manman yo, yo ale nan inivèsite. Lè y ap vini ankò de sa, e, m ap fè yo pran lòt chanm, paske kay la chaje chanm. Epi w ap pran pou dòmi, pou dòmi leve toutan, ou pa gen pwoblèm. M ka dòmi isi a tou, patwon. Ou rann mwen sèvis bokou, e m nan kay tousèl, m nan kay tousèl, ou rann mwen sèvis, e. Wi. Ou se yon bon moun. Mèsi anpil, patwon. M konsidere w tankou yon fanmi. E ou konprann, apre sa, letan ou, apre sa, ou ka fè sa w vle. Nan 4 zòn, wi, m rete. Kote w rete a, m konnen se yon katye cho. Wi, nan 4 zòn nan, vle di lwen. M ap fè w fè fòmasyon. Wi. M ap fè w fè fòmasyon. Isit, fòmasyon se gratwi. Pandan w nan fòmasyon, y ap peye w. M ap fè w fè fòmasyon, e gen yon lè k ap rive, sa ke w ap fè, e w ap fè manje, pa egzanp, ou ka fè manje e pou 4 jou. Wi. Osinon pou 3 jou, m ap fè w fè manje. Wi, patwon. Epi tou, èske w konprann? M ap konprann. Paske an Frans, moun pa ret a moun, paske ou pa granmoun, ou ankò jèn dam. M ap kontan, patwon, paske jan yo konn di nan pwovèb nou an, m pa ka kache pale w, patwon, m pa konn ji a nan fèy patat non. Bon, non, non, pa pwoblèm. Mwen menm. Tout moun gen 4 je patwon, mwen, m pa gen 4 je a non, se pou sa. Lè papye yo vini, se la m oblije poze yo, paske m pa konn sa k ladan yo. Menm si m gade yo, m pa gen 4 je. Depi anndan kay la, Wi. M ap kòmanse fè montre w kijan pou prezante w an franse, kijan pou pale. Wi, patwon. Franse a, bon, mwen m pa ka di franse a, jan tout moun di a. Anpi yo pale franse a vit. M pa janm ka konn sa y ap di patwon, sa fè m vin jennen m pa ka jwenn travay. Moun an Ayiti pa pale franse. Moun an Ayiti yo konjige vèb. Wi. Ou wè kote moun pale franse, se lè w vin Lafrans. Wi. Moun, Lafrans se ke moun ap pale, se kòmsi se angle l ap pale. Magali, m pwomèt ou sa, e kòm ou se yon bon moun, e la, e kote w ye a pa pwoblèm. Wi. Kay la la vid m tousèl. Dikou kay la pou kay la nan men w. Sa vle di ou pa gen lòt moun menm? Lòt moun nan ki sans? Non, lòt moun kòmsi k abite isi a. Bon, ou konnen. Non, m abite tousèl. Wi. Anfèt, mwen menm, m chaje kay. Lè ke mwen, m te nan lame. Wi. Lè sa m te abite nan kazèn nan, m pa konn peye kay. 3 kay. Mete yo nan fèm. Oh wi, ou te byen panse. Papa m osi, papa m se te yon ansyen militè papa m te ye. Oh wi. Papa m mouri pandan ke li ale nan gè. Papa m te nan lame de lè, li t ap kondwi avyon. Oh wi, patwon. Papa m mouri epi tout kòb papa m yo e. Oh wi. Malerezman sa fè m mal, men se mwen menm ki benefisye yo. Oh wi. Konnen sa, sa vle fè ke sa k fè ou konsa ou wè kounye a m ap viv byen, m chaje kay nan fèm, m gen nenpòt 4 kay nan fèm, plis kay isit la. Men biznis wè m gen laba se son e se imobilye. Wi, patwon. Sa vle di mwen menm m vann moun kay, mwen achte kay, epi tou chak mwa osi y ap peye m retrèt lame, m fè 10 an nan lame. Ah wi. Sa se, ou konprann? Wi, patwon. M ap montre ou pale franse. Wi. M ap montre ou kijan pou li. Epi tou, lè ke w fin prè, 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 m ap regle afè papye w, ou di m ou gen yon kat 1 an. Wi. M ap jere sa pou w ka gen yon kat 10 an. Wi, patwon. Paske kounye a, kat 10 an pou w genyen, fòk ou pale franse. M ap fè w pale franse. Sa vle di, Magali? Wi. Men patwon, ou kwè m ap ka fin pale franse a pou m gen kat la, m pa konnen. Paske jan m wè bagay sa ye la, li difisil, hein, patwon. Ah, Magali, se mwen, e mwen bon pou. Wi, patwon, bon, mwen se yon moun ki fò, ki eklere, bon. Non, e m ap jere tout bagay, sof ke Wi. Pandan w nan kay la avè m la, m ap montre w kèlke bagay. E nou pral fè bagay yo yon jan. Wi, patwon. Yon sant fòmasyon ki laba, ki pa twò lwen. Wi. Pandan ke ou nan fòmasyon sa, m byen kwè y ap peye w 600 ewo le mwa. Ah, patwon. Y ap peye w 600 ewo le mwa, plis mwen menm kòb m ap peye w isit la. Aprè sa, mwen menm, m ap ede w pou jiskaske ou vin nan peyi a, ou vin alèz, ou vin lib, lè sa ou ka fè sa w vle. Wi. M ap mete w nan fòmasyon sa. Wi, patwon. Aprè sa, e fòmasyon sa, m byen kwè se 3 fwa pa semèn. Wi. Rès tan yo, lè sa ou ka fè manje. Men lè ou fè manje, w ap fè manje pou 3 jou, 4 jou, ou fè met nan frigo. Wi, patwon. Konsa pou gentan pou revize. Wi. Epi tou fini m fini, m ap tcheke e kat, afè kat dizan pou ou. Ou konprann? Sa vle di, lè sa, lè ou natiralize, se pa jete ou jete peyi w. Ou jis ke ou nan yon peyi, ou an Frans, ou jis nan peyi ou ye a, se la pou bat pou entegre w a 100 pou 100. Lè yon moun natiralize, se pa jete moun nan jete peyi l. Se jis ke moun nan li fè yon entegrasyon global nan peyi kote li ye a. Èske ou konprann? Wi, patwon. Bon, nou pale twòp, vini, vini montre w chanm nan. Franchman, e Magali, mèsi bokou. Ou pral montre m chanm nan ankò. Hein, wi. Kounye a ou pral montre m, wi. Wi. Mèsi bokou, bokou. Manje a, franchman. Epi tou pou ka abite, ou pa kab travay avè m, epi tou pou y ap joure w chak swa lè w antre. Wi. Non, li pa posib. N ap regle sa, vini. Pou manje a, mesye, ou pa pase la. Wi, papa. Chanm nan li gen lontan li pa, li gen lontan li pa bagay, li pa janm ouvri. Wi. Li ka gen ti odè bagay, wa gen pwodui. Wi, patwon. Wa aranje w. Wi. Tande? Wi. Ok.